di, yon pèp san memwa, se yon pèp ki pa gen avni. Si w pa konn kote w soti, ou p ap janm konnen kote w prale. Sektè demokratik la pa manje manje bliye. Pèp ayisyen pa manje manje bliye. Nou tout nou konnen ki sa ki te pase isi a 29 novanm 1987. Jodi a fè egzakteman 34 an. Pèp ayisyen ki t ap chèche demokrasi, bilten vòt li nan men l, e se isi a la a yo masakre l. Nou konstate, 34 an aprè, pa janm gen yon pwosè ki fèt. Se 34 an denjistis, 34 an denpinite. Jodi a, sektè demokratik la, isi a, sou sit la, Kolèj Ajantin Bèlgad, pou nou di nou pa bliye viktim yo. E jodi a, ofisyèlman e solanèlman, sektè demokratik la lanse pwojè sa a. C'est le projet de la construction du mausolée des martyrs pour la démocratie. Men imaj la la a. N ap kòmanse konstriksyon an an janvye 2022. Paske nou pa gen dwa bliye viktim yo. Fòk jenerasyon k ap vini yo toujou konnen 29 novanm 1987, kisa ki te pase. Ebyen, pa janm gen yon pwosè ki fèt. 34 an denpinite. Menm jan an tou, viktim masak Lasalin yo, moun Jovenel Moïse, Michel Martelly asasinen, yo poko janm jwenn jistis. Viktim masak Bèlè yo, moun sa yo, Jovenel Moïse, Michel Martelly asasinen, yo poko janm jwenn jistis. Nou panse a viktim masak Site Solèy yo, ke yo masakre, ki poko janm jwenn jistis. Nou panse tou a pèp ayisyen, paske nan gwo dezòd, nan gwo gagòt ki fèt nan lajan Petro Caribe a, pi gwo viktim nan se pèp ayisyen. Sektè demokratik la renouvle volonte l pou l akonpaye pèp ayisyen, akonpaye tout viktim yo nan batay pou demokrasi fleri nan peyi Dayiti, nan batay pou chanje efektivman kondisyon lavi pèp ayisyen. Nou pa manje bliye, paske yon pèp ki bliye kote l soti, pèp sa a p ap janm konnen kote l prale. Jodi a, nou panse a tout viktim yo. Nou panse a viktim masak Riyèl Vaya. Nou panse a viktim nan katye popilè yo. Nou panse a Ti Blan Tatou. Nou panse a Patonye Dòval. Nou panse a viktim Dèlma 32. Nou panse avèk Antoinette Duclaire. Nou panse avèk tout viktim yo. E, m ap di sa, viktim Ravin Pentad yo, yo nan kè nou tou. E mozole sa ki pral konstwi, ki pral kòmanse konstwi an janvye 2022, se pa sèlman non viktim masak Riyèl Vaya yo k ap ladan. L ap gen non viktim masak Ravin Pentad yo. L ap gen non viktim masak Bèlè. Non masak, non viktim masak Site Solèy. L ap gen non viktim masak Riyèl Vaya. L ap gen non viktim masak ki fèt nan peyi a, e l ap gen non moun ki viktim, moun ki tonbe nan batay pou demokrasi fleri nan peyi Dayiti. Paske yon pèp san memwa, se yon pèp san avni. Se avèk anpil respè Sektè Demokratik e Popilè a jodi a, isi a, Riyèl Vayan, nou salye memwa viktim 29 novanm 87 yo. Se avèk menm respè sa a nou salye memwa tout lòt moun ki tonbe nan batay pou demokrasi boujonnen nan peyi Dayiti. E n ap toujou rete bò kote pèp la, n ap toujou konbat sila yo ki kraze peyi a pandan 10 an, kèlkeswa non yo, kèlkeswa koulè yo, n ap konbat yo jiska la viktwa final, jiska la dènyè katouch. Alèz, alèz! Alèz, alèz! Alèz, André! Mesye Charles André, èske peyi a gon santi pa rapò avèk enplemantasyon akò 11 novanm nan? Yo nan men w, André, ouvè kò w. Sa m kapab di? Akò 11 septanm nan, trè klèman, akò 11 septanm nan, di trè klèman, E men sa ki pou fèt. Fòk gen yon gouvènman konsansis. Fòk genyen yon konsèy elektoral kredib. Fòk gen sekirite nan peyi a. Fòk prizonye politik libere. Kote prizonye politik yo? Dosye ki devan tribinal, masak Bèlè, Site Solèy, masak Lasalin, dosye Petro-Caribe, fòk dosye yo avanse. Sektè demokratik la pote akò 11 septanm 2021. Evidaman, gen kèk jefò.